Mesye dam lasosyete, bonjou, bonswa. Nou ka remake òdinèman se pa konsa m kòmanse videyo YouTube mwen yo, pa vre? M pa janm kòmanse frèt konsa, sèk konsa. Toujou gon ti mizik, oubyen avèk anpil jwa, avèk gran souri o lèv, m ap di nou bonjour mes amours, comment allez-vous? Maten an nou yon lòt vizaj. Maten nou yon vizaj ki sonb. Gen rezon pou vizaj la konsa, guys. Gen rezon. M pa konnen si anpil nan nou konsyan ke la kounya pèp ayisyen, moun k ap viv an Ayiti, rive nan yon nivo la kote ke se pa viv y ap viv ankò. Yo p ap viv. Kòmsi nou just egziste men nou p ap viv. Yè se a gran etonman lè m wè manmi m ap fè kontwòl avèk yon ti dam k ap travay lakay la, nan ti bagay, ti kwèdèk y ap achte pou fè mache, paske pwovizyon fini. Lontan lè w te konn fè pwovizyon, w te fè pwovizyon. Donk kounya lè w gen yon ti bouda nan men w, ti bouda monnen nan men w, se non pwovizyon l pote, ki pa menm ka fè w 2 semèn. E lè l fini konsa, ou pa ka rete grangou nan kay la, ou pa ka rete pou w ap gade timoun yo grangou nan kay la. Vle pa vle, oblije fè manje chak jou. E fò demele gèt ou fè manje chak jou. Brèf, nan kalkil ansanm avèk ti dam nan, ti dam nan ap di, ti mamit pwa Miyami, 30 dola. M sezi, m pa t nan sijè a non, m di, repete sa w sot di a ankò. Ti mamit pwa Miyami, konbyen li ye? 30 dola. M di, non, ban nou l nan lajan ayisyen an. Sa vle di nan deviz pa nou an. Ti mamit pwa Miyami vann 150 goud. 150 goud ti mamit pwa Miyami vann. Ti mamit diri 75 goud. E pa tout kote gen kote l pi chè. Men nan ki nivo nou rive. Or, otrefwa, ou te ka gen 150 goud lan nan men w, w achte yon plat manje byen prezantab. Pou moun ki leve nan mas la menm jan ansanm avè m, mwen, m se yon moun ki fè anpil efò. Bondye fè m gras, m fè anpil efò nan lavi m pou m mete m kote m ye a la. Manman m ak papa m goumen anpil, yo sakrifye jenès, yo sakrifye lavi pou yo mete m kote m ye a la. Men je connais le goût de la misère. Je connais le goût de la souffrance. Donk m nan mas la, m ap viv nan mas la. M chita, m pale a ti machann yo, m abitye koutwaye yo, m abitye pataje love la avèk yo. Donk m konnen ke se pa t konsa sa te ye yon jou. M pa gen anpil tan sou bout tè a, 25 lane sèlman. Men m sonje yon epòk e pa t konsa sa te ye. A 150 goud ou te ka achte yon aleken byen prezantab ou chita w manje. Or kounye a 150 goud la se sèlman yon ti mamit pwa Miyami l ka achte jounen jodi a la 26 jen 2020. Sou gouvèneman Jovenel Moïse Jouthe. Jouthe kòman l rele? M pa konnen. Nou tèlman pase PM donk sa m resi pa konn tout non an. Se Jouthe la m kenbe. Ann serye? Donk se nan nivo sa n rive la? Mwen menm, manman m jwenn 150 goud la pou bay achte ti mamit pwa Miyami an. Li jwenn 75 goud la pou l bay achte ti mamit diri a. Ò, gen moun anndan sosyete sa n ap viv la la menm ki pa menm gen espwa 50 goud lè l leve pandan yon jounen. Li pa gen espwa, li chèche, l voye je, li pa wè kote l ap jwenn yon 50 goud pou l achte yon pate met nan vant li. Èske moun sa ap janm ka bay moun lakay li dekwa pou l manje? Èske moun sa se pa pwomiskrite, pa pwostitisyon, se pa vòlè l pral vòlè afè moun pou l manje, pou l bay lakay li manje? Ann serye. Ann serye. Lè m monte sou stati WhatsApp mwen, m ekri l, m rele anmwey! Talè, avan m te mete sou stati WhatsApp mwen, pandan m tande ti dam nan ap fè kalkil lan, lè l fin konfime ban mwen ke se 150 goud ti mamit pwa Miyami an vann nan, m rele anmwey. M rele anmwey avèk anpil enèji, avèk anpil fòs. Atò panye ki te gen veso nan kwizin nan chavire san moun pa touche l. San moun pa touche l, san moun pa bagay, panye asyèt la chavire. Tèlman m rele anmwey avèk enèji, avèk fòs, paske la, se ase! La moun pa viv ankò. La nou just, nou nan bout teritwa epi nou egziste. Hein? Lè m mete sou stati m kouri ekri anmweyy! Ti mamit pwa Miyami pa ka vann tout lajan sa. M jwenn de zanmi ki ekri m, ki reponn mwen an stati an, ki ekri, ki di oh oh! Ka foure kòb sa al vann ebyen Dèlma e 200 goud ti mamit pwa vann. 200 goud pou m ap achte yon ti mamit pwa. Bon, ann di kounye a m ta vle fè yon ti diri, sòs mori, avèk bon ti pwa ladan l, bon ti djondjon. Epi m ta di konsa se 500 goud m gen nan men m pou m fè. Li p ap fèt! Paske si pwa pou kont pa l gentan 200 goud, e lòt engredyan yo? Pou moun ki konn fè manje ki gen gou bouch yo. Mwen m ap pale pou moun ki gen mwayen nan men yo ki kapab. E pou moun ki pa gen mwayen nan men yo ki pa kapab. Mezanmi, la se twòp atò. La se twòp atò. Sa vle di, ajoute sou pwoblèm kouran k pa genyen, pa gen kouran nan yon peyi. Nou lage nan fènwa, nou lage tankou ekip ti bèt, ekip ti zonbi nan fènwa. Peyi a fè nwa. Peyi a fè nwa, mwen menm zòn bò lakay mwen tèlman fè nwa. Ou ta fou, zòn 8 è di swa, ou ta sòti la avèk telefòn ou, e pou malè w, pou malè w ap sòti ansanm avè l. Y ap pete fyèl ou dèyè telefòn nan. On zòn ki pa t konsa. Ou ta fou, ou parèt. Hein, ou ta fou, ou parèt ansanm avèk on telefòn nan zòn bò lakay mwen. Y ap kase dan w, y ap pran l nan men w. Si w redi menm yo bat ou, y ap elimine w. Sa k fè sa? Yo nan grangou, yo nan mizè, peyi a fè nwa. Peyi a fè nwa, epi marengwen nan bouda w. Marengwen, marengwen achte peyi a lajan kontan. Se nòmal pou gen marengwen. Fatra achte tout peyi a, fatra nan tout peyi, fatra, dlo sal, labou. Kòman pou fè pa gen marengwen? Pa gen ankenn estrikti ki sou pye pou ta di bon, nou pral antre kay moun yo nan tèl zòn, nou pral dezenfekte, nou pral fè fimigasyon, nou pral fè sa pou ensèk, detwi ensèk. Pa gen bagay sa yo ankò. Pa ba m di bagay ki te konn fèt sou Duvalier, pa gen bagay sa yo ankò. Chalè nan kò w, fènwa nan kò w, marengwen menm tounen sèl òkès nan zòrèy ou, on pòsyon nan zòrèy ou, on pòsyon nan po bounda w ap leve bouton sou ou, epi w pa ka manje. Lavi a chè, ou pa ka manje. Bon, jèn fi ki te konn met kotèks yo, nou pap met kotèks ankò, tande, nou mèt achte, gade, chèche mòso twal nou genyen, vye rad manman nou pa mete ankò, lave yo, pran sizo koupe yo mòso pa mòso, mete la, mete disponib, paske si kotèks ap vann 25 dola. Ou konprann? Kotèks ap vann 24 dola, 25 dola, 125 goud. Donk nou pap mete kotèks ankò ak ti mèd li a, nou pap mete bagay sa yo ankò. Nou mèt ale, tande non, ale chèche mòso twal, koupe yo. Epi pou nou di n asepte sa k ap pase a la konsa, nou pa di anyen, nou fèmen fèy bèk nou. Wi, gen maladi kowona, wi, gen konfinman. Men pandan kowona a la, bouche je nou an, y ap pwofite pou yo toupizi nou pi rèd, y ap toufe nou pi rèd. N ap fèk kare kòmanse pase mizè pi rèd. Nou santi nan yon peyi, peyi a santi anba nen nou pa wè sa, moun pa ka viv, moun pè moun, paske moun pa ka manje, e lè bèt jennen, li mòde, lè grangou an brase anndan vant ou, w ap fè sa w pa ta vle fè, paske fò w manje. Bondye fann bouch ou pou manje. A, monchè, vòlè pase nan peyi sa vre nan tèt pouvwa. Men la, sa resi pi rèd, m p ap ban nou manti. Sa resi pi rèd. M pa di e li menm ki pi vòlè non. E pa sa m di. Men la mezanmi si nou konsyan sa resi pi rèd. M konnen vòlè pase nan tèt peyi sa vre. Vòlè nan gouvènman, vòlè tout kote. Men la sa resi pi rèd e nou asepte l tou, nou konplis. Kisa n pral reponn pitit nou yo? N ap grennen pitit nan mizè. Kisa n pral reponn yo nan se lè n pa ka ba yo manje? Sa n pral di yo? E y ap gen pou yo kanpe nan figi nou pou yo manke n dega, pou yo repwoche paske yo pa t di nou yo fè l. Yo pa di, yo pa di. Pa gen pyès timoun ki te di manman papa fè yo. Sa n pral di yo? Sa vle di nou konplis, n asepte l. Mwen menm pa, mwen menm ki pral fè pitit nan yon peyi konsa. Mwen menm m p ap fè pitit nan yon peyi konsa, m p ap ouvè bouboun mwen fè yon pitit nan yon peyi konsa, negatif. Menm nan rèv m p ap fè l. Yon peyi sekirite m pa asire. Manje nan vant mwen pa asire. M pa gen enèji pou m di si m ap fè yon ti biznis, si m pa ka jwenn travay pou m ret lakay mwen m fè yon ti biznis, pa gen enèji pou m fè l. Pa gen kouran, m nan fènwa. M nan chalè, m nan fatra. Anyen, anyen pa sou kontwòl nan peyi sa. Tout moun ap viv selon yo menm, sof ki pe. Si w manje jodi a, ou ka pa ka manje demen. M pral fè pitit nan peyi sa. Nou konplis. Nou tout konplis. Nou tout, kòmanse sou mwen, fini sou yon lòt, nou tout konplis nan sa k ap pase jounen jodi a la. E mwen menm mwen konsyan ke m konplis, mwen chwazi fè videyo sa la pou m sisite nou menm. Èske n ap kite ane a fini konsa? N ap antre an 2021 konsa? Nou gentan an jwen, sizyèm mwa ane 2020 an. Nou fè bak, dola M ap monte. N ap kite ane a fini konsa? N ap antre an 2021 eta sa m wè nou ye la? Ah, monchè. Gon pawòl ki di qui vivra verra, ebyen mwa menm je vois. Je vois, je vois déjà. La société. Maten an e pa AJL chanteuse la. Maten an se AJL sitwayèn nan ki pa kapab ankò, ki bouke. Guys, m strese, m fristre. Paske m gon jan m wè moun ap viv. M monte avyon, m vwayaje deja, m wè kote moun ap viv la, nou p ap viv. Nou p ap viv. E kè m fè m mal. Paske mwen menm, m kapab bay tèt mwen sa 350 goud la. Kè m fè m mal, men gen moun ki pa ka fè l menm. E kè m kenbe m pa kriye la. Gen moun ki pa ka fè l menm, guys. Gen moun ki just leve, epi ki just ap gade moun. K ap gade bouch moun. Kòmsi prezidan an pa konsyan de sa? Premye minis lan pa konsyan de sa? Gouvèneman an pa konsyan de sa ke gen moun k ap mouri grangou? Se pa maladi k ap touye yo, men se grangou k ap touye yo. Sa vle di kominote dyaspora ayisyèn nan pa konsyan de sa, pa okouran ke dola a se monte l ap monte, jodi a l al 2260. Pa gen regilarite nan anyen, pa gen okenn moun k ap di anyen, pa gen anyen. Kòmsi ou nan fènwa biznis pa w, ou nan grangou biznis pa w, ou an sekirite biznis pa w. Ensekirite ap ravaje w biznis pa w. Kòmsi nou lage tankou ekip ti kabrit nan yon savann 100 mèt. Ann serye. Ann serye. Ann serye mezanmi. Nou ka kontinye viv konsa? Sa son mòd de vi? Antouka. M t ap preche chanjman mantalite. Monchè m wè kòve. Kòve.